Bonswa, bonswa tout fanatik Boul Show Talk 5 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e jounen an la li menm li ok pou nou tout. Ben, nou kwaze nan lòt videyo la ankò. Eben, jodi a la li menm ki se jedi 15 janvye 2025 la, kote nou pote boul cho pou ou, boul kraze bank pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Eben, pou ou menm kapab al jwe bòlèt, eben, pou fè pwofi pou ka bingo. Eben, zanmi rete la sou videyo a, pou ou menm pa rive rate anyen mwen menm mwen pral ajoute nan videyo sa la. Ben, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk tout platfòm nou yo, oubyen ki fèk tonbe sou videyo nou yo, meyè fason pou ou menm rive fè nou santi ke travay n ap fè a li rive sou ou e ou satisfè de li, se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, YouTube, Facebook, epi TikTok, Klapè. Lè w abòne zanmi m, si w sou YouTube, ebyen se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, epi like videyo a, kòmante l, pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason mwen di ou menm ankò, ou kapab fè nou santi travay sa a ou satisfè de li menm. Se lè ou abòne, epi ou like, ou kòmante, pataje videyo nou yo. Ebyen, si w sou Facebook, ok, abòne, like videyo a, kòmante l, ekri nan kòmantè yo, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Epi, pataje videyo a, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason mwen di ankò ou kapab sipòte nou nan travay sa. Ok, se meyè fason ou menm ou ka motive nou plis pou nou pote plis videyo pou ou chak jou pou tou lè 3 tiraj yo ki se maten, aswè. Ok, ebyen, si w sou TikTok zanmi m, abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, epi di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo sa, ok, epi pataje videyo a, mete l nan favori. Lè w mete videyo a nan favori, li fasilite w lè w pral jwe bòlèt la, ou ka regad videyo a ankò pou ou menm jwe bòlèt ou nan trankilite. Si toutfwa, ou menm, ou pa ta gen yon ti kanè kèlkonk pou w ekri boul yo lè m bay videyo. Se sa k fè, li enpòtan pou w swiv mwen tou sou tout platfòm nou yo. Ok? Enben, ou menm ki bezwen antre nan VIP Boul Cho Talk 5 TV, se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97. Se nan nimewo sa ou menm kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen fè pati fanmi Boul Cho Talk 5 TV. Ou menm ki bezwen boul pa w, maryaj ou, ou bezwen konn nan ki tiraj pou w peze l presizeman, ebyen se kontakte nou nan nimewo sa a. Ebyen se nan nimewo sa a ou menm w kab jwenn enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ou menm ankò ki bezwen pwomosyon pou aktivite w, ok, kèlkeswa tip daktivite ou genyen pou 2025 la la, men fòk li legal, ok. Donk, ou ka toujou kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran, ki se +1 di 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a e pwomote biznis ou, sorry. E, ebyen, pou aprè midi an la, pou tiraj aswè a la, nou gen sèlman 2 grenn boul ki prezan, 2 pwobabilite ki prezan pou aswè a la, epi 3 grenn maryaj, 2 loto, epi ou menm ki se yon fanatik fidèl, w ap toujou konnen, nou menm, nou toujou e rebay menm pwent loto nou bay pou tiraj maten yo, ebyen pou tou lè 3 tiraj aswè yo, ebyen ou menm ki te ret la sou videyo a. Mwen espere ou menm ou rete branche la pou pa rive rate anyen nan videyo a. Paske lè w avanse videyo a, gen bagay ke m di ou p ap tande yo. Pandan ke gen bagay ke m konn di, mwen pa ekri yo, mwen pa mansyone yo, mwen pa afiche yo sou tablo a. Donk, li enpòtan pou ou menm k ap swiv mwen nan videyo sa la, se rete la, pa avanse videyo a, pou ou menm pa rive rate anyen nan videyo sa. E, ebyen, pou tiraj aswè a la, so, videyo sa se yon videyo ki p ap tèlman long, paske nou pa gen twò tèlman gran aktivite pou tiraj aswè a la. M di ankò, ou menm ki bezwen antre nan VIP a, se kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, pou w vin pran boul pa w, pou w ka konnen nan ki tiraj pou w peze l espesyalman. Ou menm ki bezwen pwomote, ou ki bezwen pwomosyon kòmsi pou biznis ou, kòmsi pou w jwenn plis vizibilite nan sa w ap fè a. Pou 2025 lan, kèlkeswa tip aktivite m di, ebyen se kontakte nou nan Boul Show Thoracic TV. N ap ede w fè sa alèz. Ebyen, zanmi, san m pa pale anpil la, bon m al prezante nou pwobabilite mwen genyen prezan, ebyen, pou tiraj aswè a la li menm ki se jedi, ok, 15 janvye 2025 la. Ebyen, la fanmi, premye boul nou ki se 36, nou gen 57, ebyen, se la wi, nou fini pou koze wòlèt. Nou te di se 2 grenn boul nou genyen. Pou maryaj nou gen 36 avèk 64, nou gen 57, 64, Pou nou fini, nou gen 69 36. Ben, se la wi nou fini pou koze maryaj. Pou loto, nou gen 964, nou gen 969. Pa bliye, m toujou di n ap konsidere menm pwent loto tiraj maten yo pou tiraj aswè a la. Ebyen, zanmi, se la nou mete yon fen. Ou raple m te di w videyo a li pa tèlman long paske nou pa gen tèlman gran aktivite pou tiraj aswè a la. Ebyen, zanmi, nou di yon gran mèsi a ou menm ki te rete la jiska lafen videyo a, ki t ap enjoy videyo a ansanm avèk nou. E nou konte sou sipò ou menm ki pral like videyo sa a. Pa bliye si w fèk tonbe sou videyo tou, w ap abòne, w ap like, w ap kòmante. Epi, di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm videyo sa a rive jwenn ou. Ok? Epi, pataje videyo a, fè l rive jwenn yon zanmi w, yon fanmi. Se meyè fason ou menm ou ka rive fè nou santi nan ki nivo ou menm ou satisfè de travay sa a. Epi, ou menm ki bezwen enfòmasyon de VIP an, ou menm ki bezwen antre nan VIP an pou vin pran boul pa w, pou konnen nan ki tiraj espesyalman pou peze l, se kontakte nou nan nimewo sa w wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou tou, si toutfwa ou bezwen nou pwomote yon aktivite ke ou menm ou genyen pou 2025 lan la, men fòk li legal. Ok, donk pa ezite, kontakte nou nan nimewo sa si toutfwa ou bezwen yon fòm de aktivite konsa. E, enben, mezanmi, se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap di w yon gran mèsi a ou menm ki toujou prezan sou chak videyo nou, ki toujou like, ki toujou kòmante, ok, epi ki pataje videyo nou yo. Gras a nou menm, mwen di nou yon gran mèsi. San nou menm, travay sa, li p ap ka sa li ye a. Donk, mwen swete nou bòn chans pou tiraj aswè a la. Epi, mwen espere, mwen kwè ke n ap kwaze nan yon lòt videyo pwochen. Ok? Donk, tchaw! E n ap kwaze nan yon lòt videyo.